mesye, avan l pase yon mizè. M tèlman ri. Sa gen la? Sa gen la? Pita frè m, n ap fè lanmou a yon fanm. Jérôme lage m! Lage m Jérôme! Jérôme! M tande bagay sa vre. M tande bagay sa vre, papa. Konsa tou api gon ti fanm lè l ap ba l pwoblèm tou gason m. Monchè, kòm ou te konnen, ou vin ak. Yo, ban m di w frè. Avan yè baz, m gon fanm frè, m ap bay ansanm avè l frè. Lè m ap voye skwat, m skwat. Se skwat, m skwat, frè m gade. Tande moun nan pòt la, wi. Kiyès sa? Antre non. Ban m bil m ap peye cheri. Bagay. Cheri m bezwen w. Ou ka pale la wi. Cheri, aprè tout tan nou fè nou pa pale a, m dwe tounen. E lèt ki tounen cheri, w pa konn sa? Ale ale nèt li ye. Mwen p ap tounen ankò? Lèt ki tounen cheri. Ou pa konn sa? Poukisa? Paske se lèt ki tounen. Ou p ap tounen avè m? Non. Ou wè, se swa w tounen avè m oubyen m voye w al pase mòp nan lanmè. Ki bagay sa? Hey, gade yon vlèk. Mèsi. Ant tounen ak ex ou ak pase mòp nan lanmè, sa moun pran? Li konn 22 22? Non men. Li gen moun lòt bò? Non men. Manman l nan sòl? Non. Hey. Bon. Li gen boutik? Non. E manje? Non. Men manman l pa konn vann manje? Non. Hey hey! Pase mòp la monchè! Oh!